Bonswa tout moun, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi an mwen pote yon ti videyo pou nou. Avan ke mwen kòmanse, m ap di mèsi anpil, mèsi anpil, oh, mèsi anpil. Mèsi avèk nou tout ki abòne avèk chanèl la, ki pran tan pou gade videyo yo e ki pataje videyo yo. Mwen di nou mèsi anpil, sa fè m plezi. E si w poko abòne, m ap di w fè sa, ou p ap regrèt. Lè w fin abòne, klike sou ti klòch lan pou w ka toujou jwenn videyo yo. Yeah. Ok. Ale, videyo ke mwen pote pou nou jodi an se lè ou pa pran responsablite w kòm madanm marye, men sa ki ka rive w. Ok, ann pati avèk intro a pou nou ka pase nan videyo a. Ya. Ok, videyo a, kòm nou konnen deja, se lè ou pa pran responsablite w kòm madanm marye, men sa ki kapab rive w. Kòm madanm marye, depi yo marye, yo toujou bezwen yon moun, swadizan yon kouzin yo, oubyen yon nyès yo. Ok, yon nyès yo, oubyen yo pran sèvant. Sa vle di, lè mwen pale de sèvant, moun nan li toujou bezwen yon moun ki pou fè travay lakay li. Ya, ki pou fè travay lakay li, li menm menm li pa p regle way, se oze zong, fè zong li long, ok, oubyen dòmi, oubyen mache al lakay moun. Gen moun ki konsa, ok. Men sa ki kapab rive w lè ou fè l konsa. Ou pran nyès ou, ou mete lakay ou, ok, se li menm sèlman ki tout bagay pou mari w. Se li menm ki konnen lè mari w grangou, se li menm ki konnen lè mari w pral soti pou l prepare rad pou li. Se li menm ki konnen tout, tout, tout bagay de mari w. Ebyen, men kisa ki pral rive w, ok. Lè ou pa janm mete men w nan dife pou fè manje pou mari w, mari w pa janm konnen ki gou men w genyen, ou menm menm se awoze zong ou sèlman, se sèlman nyès ou a ki ap fè travay, ki ap fè manje bay mari w. Kounye a, lè mari w vin pran feeling nan men nyès ou a, nan men sèvant sa a, nan men kouzin ou an, w ap plede bay fè manje a, ou menm menm ou pa janm fè anyen an. Ou pral di konsa kouzin nan pa bon, ou pral di kouzin nan pran nèg ou, ou pral di nyès ou pran nèg ou, ou pral di sèvant lan pran nèg ou. No! Se ou menm ki ba li l, ok? Se ou menm ki ba li l. Si w te bezwen nèg la vrèman, ou pa t ap bay kouzin ou an tout responsablite yo. Ou pa t ap bay nyès ou a tout responsablite yo pou mari w. Ok, ou menm tou, si ke, tankou jodi an la, ou nan Felias, ok? Ou nan Felias, yo ba w, oubyen tou yo ba w jou nan travay la, se pou w pran tan, ok? Pou w pran tan pou w fè tout sa ou te dwe fè pou mari w, ke ou pa t janm fè, ok? Sa vle di l ap vin konprann ou, ke se tan ou pa gen, si ou te gen tan ou t ap fè. Ok, men lè ke ou gen tan ou pa fè, se sèl nyès ou an, se sèl kouzin ou an k ap fè, se sèl sèvant lan k ap fè. But, se ladan li pral wè, li p ap wè nan ou ankò paske ou bay tout sèvant, ou bay sèvant lan tout responsablite yo, ok, ou bay nyès lan tout responsablite, ou pa, epi tou, ou p ap ka pale mal avèk sèvant lan, ou p ap ka pale mal avèk nyès lan, ou p ap ka pale mal avèk kouzin lan, paske mari a ap kanpe w, l ap di ou pa janm fè anyen, se li menm ki tout bagay, epi kounye a la ou wè se li menm pou di koze, se li menm pou di vye mo. Ou p ap ka ouvri bouch ou pou pale. Ok, fòk ou pran responsablite w kòm madanm marye. Se pa sèlman ou fin marye ou konnen ou se yon madan marye. Se pa sèlman pote non madan marye a, ok. Fòk ou fè travay pou mari w. Epi tou gason son, gason, mezanmi, gason sansib pou vant yo. Ok, gason sansib pou vant yo. Fòk ou toujou ba yo, ba l manje, fòk ou toujou fè, pase, fè travay pou li, pase rad li nòmalman. Epi gen gason ki pa konnen kijan pou yo abiye. Se pa tout gason ki konnen kijan pou yo mete yon rad. Lè yo pral nan yon bal, ki rad pou yo mete. Lè yo pral legliz, ki rad pou yo mete. Lè yo pral nan yon kèlkonk, ok. Yo pa konnen ki rad pou yo mete. Se ou menm ki madan marye a, se ou menm ki pou pran responsablite w pou fè tout sa pou li. Se pa lage tout bagay nan men sèvant lan, tout bagay nan men nyès lan. Se li ki pou fè l pou mari w. No! W ap pèdi nèg la, cheri. W ap pèdi nèg la. Paske nèg la pa kwè nan ou ankò. Paske ou bay tout bagay nèt, se sèvant lan k ap fè l, ok, pou nèg la. Lè konsa, li p ap sou ou. Lè li vin wè nan sèvant lan kounye a, ou pral di sèvant lan pa bon. Ou pral di sèvant lan pran nèg ou. Ou pral di nyès la pran nèg ou. Ebyen cheri, li pran l menm, paske ou menm, ou pa fè travay ou. Sèlman, non, se pa sèlman dòmi nan nwit avè nèg la ki konte. Ok, fòk ou fè nèg la santi ke se avèk yon moun li marye. Se pa sèlman itilize nwit, se pa sèlman itilize aparèy ou nan nwit epi lajounen ou pa fè anyen, se kòmsi ou pa nan kay la. Ebyen cheri, mwen di w sa, w ap pèdi nèg la depi ou kite se sèl sèvant lan, sèl nyès la, sèl kouzin lan ki ap fè tout bagay pou nèg la. Nèg la pral vin wè nan kouzin lan, li pral vin wè nan nyès la, li pral vin wè nan sèvant lan, paske se sèvant lan ki fè l manje. Ou menm, si se pou ou menm, li pa t ap manje, ok? Se nan sèvant lan li pral wè, li pral wè sèvant lan konn fè manje. Men epi tou, menm si manje yo pa tèlman bon, pou li menm se pi meyè manje, paske ou menm ou pa janm montre kisa w ka fè. Li p ap wè nan ou, paske ou pa janm fè vant li. Comment dirais-je? Ok, mwen di nou sa. Ou menm ki gen pou marye, so, ou tande sa m di a. Ok, ou tande sa m di a, mwen di w, fòk ou pran responsablite madanm ou. Ok, fòk ou pran responsablite, paske lè ou lage vant nèg la nan men sèvant lan, nan men nyès la, nan men kouzin lan, li p ap wè nan ou. Li pral wè nan sèvant lan. Epi tou, gen de nyès, ok, gen de nyès ou mete lakay ou, gen de sèvant ou bay travay lakay ou, gen de kouzin ou mete lakay ou, se dèyè nèg ou yo ye. Ya. Se dèyè nèg ou yo ye, jis y ap mete ti kout jip, tete yo menm se ouvè lekò. Si w pa fè travay ou, se pi mal, ok? Ou pa fè travay ou pi mal atò, paske nèg la pa kwè nan ou nan kay la. Depi l jwenn sèvant lan, li jwenn nyès la, li jwenn kouzin nan, baton, ou pa ladan l pitit, ou pèdi nèg la. Aprann jere nèg ou. Aprann jere vant nèg ou, aprann lave pase pou nèg ou, ok? Pou pa pèdi l. Paske nyès sa ou pral mete lakay ou a, sèvant sa ou pral bay travay lakay ou a, depi sèvant lan antre nan kay la, se li k ap fè tout bagay pou nèg la, ou pèdi nèg la cheri. Ou deja pèdi nèg la, paske ou pa janm fè anyen pou nèg la, sèlman itilize aparèy ou nan nwit. Non, se pa sèl aparèy la k konte. Fòk ou lave, fòk ou pase, fòk ou fè tout bagay pou nèg la kòrèkteman kòm yon madan marye, ok? Kòm yon madan marye, ou sipoze bay nèg la love. Se pa sèlman ba l love aswè, ok? Ba l love toutan pou pa pèdi nèg ou. Se pa sèlman, ou wè, mwen pa di ke ou pa ka bay yon moun travay lakay ou, ou pa ka bay yon nyès ou rete lakay ou. No, mwen pa janm di sa. Mwen di w, ou gen dwa pa gen tan, w ap travay, ok, w ap travay, men ou gen yon ti nyès ou ki lakay la, li toujou fè travay, li toujou fè manje pou nou nan kay la, ok, li toujou fè travay, li toujou fè manje pou nou nan kay la, men yon lè ke yo ba w Felias, ok, ou sipoze fè tout bagay, nyès la sipoze pran repo tou, ok, se pa sèl li menm ki pou toujou ap fè manje, pou l ap lave, pase. Pandan ke mwen ap di nou sa, m sonje ke mwen t ap gade yon movie, epi dam lan pa janm fè anyen, ou konn tande pa janm fè anyen, pa janm fè anyen, sèlman ozezon gen pou pati avèk zanmi, se tout sa li fè pou vi l. Epi nèg la li menm, nèg la plen grangou, nèg la plen rad li pa lave, rad li pa pase, l ap plen e se sèvant lan ki tout bagay, se sèvant lan ki tout bagay pou nèg la. Lè nèg la ap pale epi nèg la vin sote sou sèvant lan k ap lave kilòt dam lan. Mwen menm, kilòt dam lan. Epi, lè nèg la vin sote sou fi a k ap lave kilòt dam lan, nèg la di, kote dam lan? Fi a di, dam lan sòti, li di si l pa lave kilòt yo, lè l vini l ap kontre avè l. Ok, mesye a di, kite kilòt yo paske se pa nòmal pou w ap lave kilòt, ou pa la pou lave kilòt fi a, ou la pou w fè lòt travay, men se pa kilòt moun lan konn mete pou w ap lave. Epi fi a di, a, m ap lave l koz li di si m pa lave l, li pa bon pou mwen. Kounya fi a di, pa al pale sa avè l jis pou sa pa mennen anpil bagay. Men nèg la menm ki vrèman vekse, ki fache de sa, li pa ka kenbe sa pou kò l. Ok, li jis al pale avèk dam lan de sa. Kisa dam lan fè? Li jis mete fi a deyò. O, o pitit. Lè fi a mete dam lan deyò, epi lè mari a vini, mari a mande kote dam lan, fi a di li mete l deyò, san pèdi tan. Mari a pran machin li, l al chèche dam lan, li mete l nan yon apatman. Ok, sa mwen di nou ankò, aprann jere mari nou. Si nou fè tout sa yo pou li, li p ap janm wè nan anyen sa. Kòm tou, gen moun, ou te mèt fè tout bagay pou yo, yo wè nan nyès ou, yo wè nan sèvant lan, yo wè nan kouzin ou. Men pito ke ou fè tan ke ou pa fè, ok? Pito ke ou fè tan ke ou pa fè. Lè w pa fè a, li pi mal. Lè sa ou p ap ka di way, paske se ou menm ki voye nèg la. Ok, se ou menm ki voye nèg la, se ou menm ki bay nèg la sèvant lan, se ou menm ki bay nèg la nyès la. Ok, mwen di nou aprann jere sa nan relasyon nou, se pa sèlman dòmi nan nwit avèk nèg la ki konte. Fòk nou jere vant nèg la, fòk nou lave, pase pou li kòrèkteman. Lè li pral soti, fòk nou konnen ki rad li sipoze mete, a ki rad li sipoze soti. Se tout bagay sa yo. Ya, ok? Se tout bagay sa yo pou nou fè pou nèg la. Aprè sa, tout bagay ap nòmal. Epi toujou, se pa toujou nan fache avèk moun nan, toujou nan diskisyon, no. Aprann fè ti blag avèk moun nan, aprann mete anbyans nan relasyon nou. Ok, sonje mwen di nou sa ankò, si ou pa pran responsablite w kòm madanm marye, but sèvant lan ap pran nèg ou. Ya. Nèg la ap wè nan sèvant lan, w ap tou pèdi nèg la. Tout bagay fini pou ou, paske si w pa vle pran responsablite w, ou voye nèg la al chèche. Se nòmal pou l chèche. Ok? But mwen di nou sa, aranje sa. Se pa kon ou marye pou di konsa, mwen pral, m ap mete tèl bagay nan lespri m, o konsèy sa pa bon pou mwen kounya, akoz m poko gen mari, m poko sesi. No. Depi kounya pou gentan mete sa nan tèt ou, lè w gen mari w, ou dwe pran responsablite w kòm madanm marye, ou dwe pran tout chaj, ok? Ou dwe fè tout bagay pou li. Se pa sèlman sèvant lan, se pa sèlman nyès la, se pa sèlman kouzin lan ki dwe fè tout bagay pou nèg la. Ok? M ap di nou, si nou te renmen ti videyo sa, m ap di nou like videyo a, pataje e pa bliye kite yon kòmantè pou mwen pou nou di m kisa nou panse de videyo a, e si mwen di yon bagay ki pa nòmal, fè m konnen. Ok, so m ap di nou mèsi anpil, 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 anpil pou sipò nou. Mwen renmen nou anpil. Mwah!